aksyon. Depi maten w leve w kite tout bagay yo sal anndan kay la, sa k pase? Maten an m leve m pase mò, m lave. Manti, manti, ou pa pase mò, ou pa gade ton bòl, gade. E nou ki sal yo. E nou ki sal yo. Ou te lave e kras manje depi yè k ladan yo wi. Mwen maten an m leve m lave veso m pase mò. Manti, sa w te vin fè la? E pa pou te fè travay ou te vin la? Non, m pa t vin la pou m te fè travay. Pou te fè kisa? Sa w te vin chèche? Sa m te vin chèche, sa m te vin chache a lekòl. Sa w te vin chèche a kisa l ye? Manti, ou pa t vin chèche lekòl paske ou pa ka di. E ou menm, w ap fè limena, ou pa ka fè yo tou? Èske m konn fè yo, m konn fè yo? Ou konn fè yo? M poko janm wè kote w ap fè yo non. E vre? Ou pa wè m fè yo chak jou? Epi depi sou sa w ap di m nan pa gade m paske m pa la pou sa. Ok, ou vin la pou sa. Enben mwen menm tou m pa la pou sa. Ou pa la pou sa. Sa w te vin chache, sa w te vin pran nan kay la? Ou te vin vòlè afè moun? E ou menm sa w prèt fè? Sa m ap ret fè? Ou pa wè m pa la pou sa cheri, m pa la pou sa. Epi m ap fè w lave veso yo pou mwen tande al pase mòp la. Bonsoir. Mwen byen, e ou? Pale pi fò, frè. Fò pale fò, son. Gade yon son mesye. N ap fè figi. Ay, m damou la non. E ba, son feyton n ap fè mezanmi fò n ranje. Mete, mete fey, mete. Fò. Bonsoir. M anfòm, e ou? Jis mwen chita la, sa bouch ou, sa ou jis. Non. Ok. Sa fè vin chita kote w la, se petèt de choz nou gen pou nou pale. Sa di la. Lè frekante pafwa gen bon moun abitye pase nan zòn nan. E pa pou vòt. Aksyon. Bon. Bon, e pa ou k te sonje pawòl la, se pa ou k te di. Aksyon. Bon, abitid mwen nan kay la toujou pou kò w. E mwen gon tanperaman tou ki pa twò bay, m jis si ke ou konsa, se ke ou pa gen zanmi, m ka jis fè yon ti apwoche pou wè si ou te ka zanmi. Ah, wè m apa. Wi, paske se sa m toujou, m pa konn si l ap deranje w. Dakò. Bon, an tèm de zanmi, m panse ke si gen plis choz pou m di w, l ap pi byen. Dakò. Brèf, m felisite w pou fason ou konpòte w tout jounen. Mèsi. Se tankou bèl timoun, bèl bebe, bèl vizaj. Mèsi. M ale, m pase la. Moun nan se zanmi w. W ap di moun nan w bezwen lajan. Di mwen m pa ka fè sa gratis pou ou non, fò m mwen. E si mwen menm yo vin kenbe m, sa w ap fè? M gen nan m ap kenbe w bagay nan men w anvan m mouri. Se yo ki menm y ap. Ey, mi kwa menm gwosè avè tèt li. Ok, Bonswa. Ranje kò w wi. Bonswa, ranje kò w. Aksyon. Bonswa. Sa k pase ki nan bouch la kote m jodi a? M bagay pou m di w. Ou pale avè m bwè nan kay la m ye ansanm avè w ou ka pale avè m. Oh, m bliye. M sonje mwen menm. Aksyon. Bonswa. Yeah, sa k pase? Bon bagay pou m di w wi. Ou pale avè m, chak jou m nan kay la ansanm avè w, ou pa janm ouvè bouch avè m. Ki mirak jodi a ou resi vin kote m? Jodi a kèk ou menm sou do w, w ap chache konnen kiyès ki touye frè a. Lè yo di konsa yo konn kiyès ki touye. M pa konn si se vre, m pa konn si se manti. Tande m tande Malia k ap pale, yo di l ap di. Ou di Malia k ap fè. Ay bay m pral pale ak gran sè la. M ale, men sa m te di fò jere m wi sèlman. Bon, m pa ka kite w ale konsa non, kòm m maye kach mwen, ban m nimewo w m a fè pran swen de ou. Ban m 4 364 3. Ebyen pa chale, m ap fè pran swen de ou. Ale. Bon, sista, sa fè m vin kote w la, paske. Ou pale twòp, ban m bagay la dirèk. Bon, ok. Pou m vin brèf ou, kòm ou di m bon dirèk, daprè nouvèl m pran, m tande yo gentan fè soti. Yo gentan di yo ke frè a se mouri l mouri. Ke, kòman yo gentan fè soti? A, yo fè soti, m tande y al pran. Pa di mwen trèt mwen non. Mwen trèt. Si m t ap trèt, e pa kounya m t ap vin trèt ou non. Pou tout tan n gen ansanm. Chache, fòk chache ougan. Oh, daprè sa m tande, se li a menm ki fè soti. bouch li a bat bouda l wi. Ah, ebyen m tande fè soti. Li bat bouda l wi. Ougan sa fò m jwenn li wi. Fò ba l yon leson. Oh! Nan cho l ap lage nou la. Bay Lia yon leson mwen. Lia M ap pran ougan aprè. Dakò. M pral pran ougan men gentan bay Lia yon leson. Lè m di w leson se bat li kraze kat mwen. Bon. Tout sa w mande m se sa. Ou konnen mwen se gran sè mwen ye, tout sa w di m se sa. M ap wozo la vre. Tout bagay anfòm aprè sa? Tout bagay anfòm. Aprè sa m pa gen kote nan kò m ki bagay. Men sèlman se nouvèl la ki ta yon ti jan anbete m. Ou pè pou kisa la? Mwen m pa pè non. Sa ka rive w pa pè men mwen ki pa t anvi antre ladan l. Ou pa t anvi antre? Non. Ou pa t anvi antre epi tou te la? Si m te anvi antre, e pa konsa w t ap wè m. Ou t ap wè m pi strik, pi kanibal ladan l. Bon mwen m gentan bliye ti gason sa t mouri an wi. M pa li te la toujou m pa panse l te la non. Mwen pa ka di sa. Ou bliye l men mwen m pa bliye l. Pa bliye m pa t gen devwa pou m te touye l, se papye yo m te jis bezwen. Sak di w e mwen t touye l m pa touye l tou. Li rete l mouri pou kò l. Si w pa touye l m pa touye l kòman l fè mouri? Grangou li mouri pa lafen. Ok antouka sista kòm e pa zen m te vin fè la e sa m te vin di w bon m pa konn kisa w ap fè w menm men m ap jere misyon w ban m jere a. Dakò. M pa rete nan m ale. N a pale.